Moun, lè w se yon pèsonalite piblik, lè moun fè w konfyans, paske sa te pase m deja gen yon nèg ki te trè koni, li t ap kraze rèv mwen. Nèg sa yo se dream killer yo ye. Sa vle di ou pa pale konsa, tande. M pa pral fè leson non. Men, m pa gen anyen a nèg yo non, okontrè, mwen m trè fyè de nèg yo, Carel m fyè de li, men, yow, mwen menm sa fè m veye, papa. E si m ta di w bagay ki mal, m ap mande padon wi. Paske nan peyi kote m ap viv la la a, yo toujou mande w, lè w bagay fò w pran eskiz ou. Lè w fè yon bagay ki mal, fò w fè eskiz ou piblik. Gade, gade yon bagay yo voye ban m. M ta renmen nou tande l avè m. Epi, e pa, m swete n konprann sa. Fò nèg yo korije. Lè w se yon pèsonalite piblik ou ye, gen yon jan pou ye. Tande. Tande, tande. M pral fè n tande sa m jwenn nèg yo voye ban m la. Yow, m tande bagay la. Tande, tande, tande. E nou, n ap di ke n ap envite les jumeaux pou yo pa janm vin nan studio radyo sa ankò. N ap envite les jumeaux pou yo pa janm met pye yo bò isit la ankò. Poukisa? Paske nou ka fè yo malonèt oubyen fè yo mete yo deyò oubyen fè arete yo. Trè senp. Kite m eksplike sa k pase a. Emisyon m pa yon savann. Moun pa antre la nenpòt ki jan ke yo vle. M dakò. Les Jumeaux m gen kolaborasyon avèk yo pandan lontan. Nou pote kanaval yo, nou mete kanaval yo, yo pase nan emisyon la, nou fè tout bagay pou yo, menm jan n fè pou tout gwoup. Maten an mesye yo debake la. Yo just salye m, mwen rive menm lè avèk yo. Just salye m. Kòman w ye? Yo te wè m t ap manje yon bagay, yo di apa w ap manje a? M di a, se sa m ka pran pandan maten an, mwen manje. Nèg yo chita la, vin fè emisyon. Pa menm on Carel èske m ka pase nan emisyon an? Pa menm on èske w ka resevwa nou? Rien du tout. Gen 2 radyo nan lokal la. Gen moun ki vin la k al nan lòt emisyon. Nou te nan emisyon lòt bò a deja, pa vre? Men lè n vin la, se pa pou radyo mwen nou vini. Èske m konnen se pou mwen n vini? Non. Konnen w al chache papa Rocky James. Ou pa sa pa bon. Mande pou pase pou resevwa w la? Non, pa gen bagay konsa. Tande. Epi kounye a ou kite. Guys, guys, m ap di w, premyèman, ou di l al chache papa Rocky James. Ou pa pale konsa avèk yon ti jèn. Papa Rocky James. Kap gad yo, nèg yo, mesye, fòmasyon e pa kòmsi fè ap pale gwo fransè, fè sousou nan pye moun non, tande, bagay la, fòm fin fè n tande li, sa fè m mal, m pa gen kè pou m ta fè sa mwen menm. Waw, papa Rocky James. Ou wè si w ka pale ou dèyè kamera, yow, lè n se pèsonalite piblik nou ye, gon jan pou n ranje kò nou wi. Konprann? Tou ranje kò m la papa, chita ap fè tenten, epi nou panse gad, humm. Ann tande sa. Misye di papa w al chache papa Rocky James. Epi kounye a ou kite, ou frape vit fò, w ap frape pòt radyo byen fò. Nou se de ti vagabon ki pa ka fè anyen ke yon mizik kanaval. Bon, wè la, sa a m ap rele Carel Dream Killer. Sa vle di se nèg k ap kraze rèv moun. Lè w di nèg la se yon seri de ti vagabon ki pa ka fè anyen ke kanaval. M pa dakò. Se vre mesye, fò n ta rele nèg lan pou n ta di n l ap pase. Men, kesyon m ap poze, èske si Sweet Micky, ti pitit Martelly yo t ap pase la a, epi yo ta, ou ta wè yo, ou pa ta pral fè chen nan pye yo, ou ta pral siye figi yo? Paske nèg yo pa grimo, m pa konn nèg yo non, paske m pa konn lòt yo. Se si ke m konnen lòt nèg yo se nèg ki pa gen kòb. Se si m konnen nèg yo, si yo te gen kòb, ou pa t ap pale avèk yo konsa. Ou menm ki jèn, m toujou ap di nou mete grenn nan bouda nou fè lajan. Pa okipe moun k ap vin pale la, gade jan nèg la pale, se de ti vagabon. Ou pa pale konsa, se yon pèsonalite piblik ou ye, pa kraze, ou se yon dream killer. W ap, w ap, mwen toutotan n ap fè tenten, m ap toujou kanpe pou m di jenès la, men sa n ap fè. Paske lè w pa kab kraze, w ap kraze rèv timoun, ti jèn nan la, li yon seri de ti vagabon ki pa ka fè anyen ke kanaval. Carel, li te ka frè w, li te ka pitit ou. Se yon dream killer w ye menn, w ap kraze rèv yo. Ti vagabon ki pa ka fè anyen ke yon mizik kanaval. O Jezi. Si se pa te kanaval, yo pa t ap konnen nou. Ou tande? E ou menm? Merd! Nou pa jwe pyès kote, pa gen pyès moun ki konnen nou, nou pa konn anyen. Ou tande? Donk, yon platfòm ke nou genyen, ke nou vle itilize, kounye a n ap krache sou li. Pa met pye nou nan Radio One ankò. Ok? Mèsi. Men ann serye, ann serye, yo espere pa grave machin. Yo te dwe boule l menm, paske sa w fè la, ou boule, ou di ou espere yo pa grave machin ou, men ou menm ou grave plis lespri nèg sa yo. Nèg sa yo gen dwa pa janm anyen ankò. Imajine w kanpe w di nèg yo seri de ti vagabon, yo pa jwe pyès kote, sa vle di se sousou nou ye, n ap kouri dèyè mouda nèg k ap jwe. Èske w konprann? Guys, m konnen gen moun k ap di, m pa anfas pyès moun, men sa fè m mal petèt jèn sa yo m pa konnen yo, si m te ka konnen m t ap ba yo entèvyou menm. Paske m konnen mesye nou fè dezòd tou an pasan. Si n vini nou pa di nèg lan n ap vini, nou pa rele Sweet Micky. Nou pa gen lajan Petro Caribe nan men nou, sa vle di fò n aranje nou yon fason si n ap vini pou n mande tonton mesye Carel si n ka resevwa nou. Paske nèg sa yo y ap kouri dèyè moun ki genyen se sousou yo ye, se machann mikwo yo ye, se nèg k ap kill, y ap tiye jenès la. Sa vle di m pa wè anyen n ap mete sou la pou n moutre n bagay. Mwen menm Bosmens, modèl jenès la, m ap, ti jèn sa yo, kenbe la, on lè se Carel k ap mande nou entèvyou, e lè sa si n vle n a ba li. Nan men nou, nou pa milat, nou pa gen kòb, fè respè nou. Si gen plizyè lokal la, gen bagay la, Tonton Carel te vle n pase vin jwenn li avan. L ap fè jalouzi n al on lòt kote, men sa n p ap renmen an. E fò m di nan pasan se sèl animatè ayisyen m follow sou Instagram e m wè sa l ap fè men pa Carel ou twò ou twò emosyonèl man bro kontwole paske se yon pèsonalite piblik gen bann moun k ap mwen menm m ap follow w kote m pa follow lòt nèg yo m follow w kon moun sa w ap di man yow gen yon jenès k ap swiv ou pa ka tounen yon dream killer w ap tiye rèv moun bon nèg sa yo la si y al tiye tèt yo nèg sa yo si yo pa chante ankò mwen menm yo te eseye kraze m tou wi. M konnen nou! Bann enpav, m ap di w sa. Sweet Micky ta debake nan radyo la, m t ap peye w lajan Carel! Ou pa ta ka pale avè l konsa non, pa m se Jérôme Jebens.